Maten an, m resevwa yon nouvèl. Li tris, an menm tan, gon pati ki fè m kontan. Bondye ke m ap sèvi a, li pa piti. E anvan m kòmanse di sa m ap di a la, ou menm ki konn ede moun, pa janm sispann ede moun. Malgre pafwa, byen sa w konn fè a konn vle tounen frèt pou kale w. Tande byen, mwen bliye salye nou. Anfèt, m salye tout zanmi bakòp priyè m yo. M te fè yon bon tan nou pa wè m. Sante a pa fin oke, estidyo mwen gen pwoblèm pa rapò avèk konnen kouri moute kouri desann, nou konnen pwoblèm ensekirite a kòman sa ye an Ayiti. Men m panse trè byento, menm si nou pa jwenn mwen nan estidyo, menm si se an imaj e k ap pase, donk n ap jwenn odyo a, men n ap tande kanmenm, bakòp priyè gen pou l retounen guys. Gen pou l retounen zanmi m yo paske mwen konprann enpòtans travay ke m t ap fè a. Brèf, gon dam ki te ap viv Repiblik Dominikèn nan vil Babalo. Dam sa m raple m se yon dam ki gen kè lanmè. Lè m di nou gen kè lanmè an, kèlkeswa moun li ye a, dezole guys, m pa ka pase frizè paske m gripe, m panse n ap eseye konprann mwen. Wi, dam sa ede kèlkeswa moun ki nan pwoblèm, ki nan nesesite. Men, sa k vin pase, gen yon mesye ki te ekri m, ki te konn swiv bakòp priyè, men mesye sa te gen pwoblèm kay. Mwen tcheke 3 moun pou li. M tcheke 3 moun lan, youn pa t gen posiblite nan moman pou yo te ban m yon kout men avèk li. Sa te fè m mal anpil, paske se yon mesye ki aje plis de 65 an, pitit li abandone l, e lè m wè sa, m di waw, se tris m pa t gen mwayen nan moman pou m te lonje lamen ba li. Epi, an dènye rekou, mwen ekri dam lan, m di l, mwen gen yon zanmi ki konn swiv bakòp priyè ki gen pwoblèm kay, donk yo pral mete l deyò nan kay li, èske ou ka ban m yon kout men avèk li? Dam lan te gen yon kay pou l peye pou 15 mil pèso. Li voye ban mwen 12 mil pèso. Li di m li pral tcheke yon moun si jwenn l ap peye kay pa l la. Tande byen wi zanmi m yo, tande byen. Lè l voye kòb la ban mwen, mwen di l non, lè l di l ap voye kòb la ban mwen, mwen di l non, ou pa bezwen voye l ban mwen dirèk. Ban m fè moun nan ekri w pou ke ou ka voye l ba li dirèk, paske pandan kòb la vin nan men m lan, m gen dwa te pran l pou moun sa, epi gon lòt zanmi ki gen pwoblèm tou, m oblije pral divize kòb sa an de pou m bay yon lòt zanmi ladan l. Mwen di tou voye kòb la bay moun nan. Tande byen mezanmi. Epi, efektivman m fè mesye a ekri dam lan, dam lan voye kòb la ba li. Ebyen n konnen avèk kòb sa ke dam lan te voye ba li, ebyen li lage dam lan a zewo nèt. Bon, moun ki konn lavi konn kisa m ap pale byen. Bon, ban m vin dirèk. Li lave men dam lan. Pandan ke l lave men dam lan, kay dam lan vin pa ka peye. Paske moun ki te di li t ap ba l kout men an, li pa dakò ba l kout men ankò. Pandan ke l pa dakò ba l kout men an, yo vin mete dam lan deyò. Pandan yo mete l deyò, imigrasyon pran l, li retounen Ayiti nan tè lanfè. Mwen pa di tè lanfè non. Nan menm pwoblèm ensekirite sa, nan menm pwoblèm trajedi sa yo, donk dam lan gen pwoblèm. Lè dam lan rele m Ayiti, li di m, men l Ayiti, imigrasyon depòte l, li pa konn kisa pou l fè. M gon zanmi m Okap, Elsie François, m pwofite salye w, dezole si m site non w, men pou sa w fè a, Bondye p ap manke pa beni w. Lè m rele Elsie, Elsie dakò resevwa l lakay li. Elsie pran swen l. Men dam lan pase yon move moman. Epi e menm moman sa tou, bakòp pri a pran kou, tout moun m eseye tcheke m pa jwenn. Pa jwenn moun sipòte m ankò. Menm moman sa, dam lan te sou rezidans. Enben dam lan, rezidans dam lan tonbe. Dam lan pati. Ok. Pandan dam lan pati la, maten an guys, zanmi m yo. M pap ba n manti m bloke pou konbyen kòb ou konnen m bloke maten an? Pou 2000 goud ayisyen. Ebyen se lè l fin voye 2000 goud la ban mwen la maten an. Tande byen wi. Se lè l fin voye 2000 goud la ban mwen maten an la, li pral rakonte m sa k te pase yo. Se lè sa m konprann reyalite a. Mwen chwazi pataje l avèk nou pou 2 rezon. Premye rezon, m vle di nou, moun n ap ede kontwole l. Kontwole ki moun n ap ede. Si w kwè nan Bondye, ou mèt ba li la pwòp men w. Men si tout fwa ou pa kwè nan Bondye, pa voye l dirèk ba moun nan. Pa voye l dirèk ba moun nan, pataje l avèk yon lòt moun, fè lòt moun nan ba li l. Ok. Men m di sa pou dezyèm rezon. Pa janm sispann ede moun nan lavi w. Pa janm sispann pataje sa w genyen. Paske lè w pataje, se yon plantasyon ke w fè lakay Bondye. Lè w pataje, se yon delivrans k ap vin jwenn ou. Lè w pataje, gen plis benediksyon k ap vin jwenn ou, zanmi m. Ou wè dam lan, paske l ede mesye a, selon mwen menm, sa m konprann, li te sou rezidans ki te bloke. Li ede l imigrasyon depòte l Ayiti. Pou ou menm ou panse ke l gen pwoblèm? Zanmi m, gen de moman ke Bondye bezwen pase avè w, li oblije pran eprèv ou yo pou l pase, pou l mete w nan eprèv la, epi pou l wè si èske w ap ka kenbe vre, epi pou l pase avè w moute. Dam nan desann Ayiti, li gen pwoblèm, li nan mizè, bagay yo konplike pou li, men moman rezidans li tonbe epi l pati. Bondye retire w yon kote, li retounen w lan premye kote w te sòti a, epi li pral pase avè w lan pi wo degre. Fè Bondye konfyans. Delivrans ou wè k poko ka vini an, se paske priyè w yo poko rive kote l dwe rive a. Ou pa priye ak lafwa. Paske pawòl la di la foi est une ferme assurance. Ou pa ka priye Bondye pandan se tan ou menm ou pa kwè. Non. Fòk ou kwè dabò. E lè w fin kwè, priyè w yo dwe egzose. Paske Bondye gran, Bondye fidèl. Nan grandè li, nan amou li, m ba w garanti pa gen anyen ke l pa ka fè. Pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. E sa fè m di sa, yon moun k ap fè levanjil pou lafòm, yon moun ki al legliz pou lafòm, yon moun ki al legliz pou fè moun wè, yon moun ki al legliz pou yo ka di w, a, dam sa se gwo dam misyonè, mesye sa, li byen konn priye, li sesi, sela. Zanmi m, jwe w ap jwe. Jwe w ap jwe. Ok? M pral di w yon bagay ki trè klè. Tande byen sa m pral di a wi. Tande byen kretyen parèy mwen yo. Èske w te konnen yon moun ka pa gen Bondye anndan l? Tande byen. Li ka pa gen Bondye, bon m pa di pa gen Bondye. Li ka pa gen yon bon relasyon avèk Bondye. Men l fè yon priyè pou ou, ou sezi wè sa mache. Ou va di kòman sa fè fèt? Tande, lafwa. Moun k ap fè priyè a pou ou a, moun k ap fè deklarasyon an pou ou a, li gen dwa pa kwè nan sa l ap fè a. Men poutan, kwayans ke w genyen nan Bondye, ou di mwen resevwa deklarasyon ke w fè a o non de Jezi. Epi gade w wè, sa l deklare a li fèt jan w kwè l la. Se sa mwen toujou di moun. Ou moun gen dwa priye pou w paske w malad. Se pa paske moun sa se gwo sèvitè ki pral fè w geri non. Men se kwayans ke w genyen, se konfyans ke w fè Bondye, se lafwa ke w genyen an ki pral rann ke gerizon an vini. Ok? M pral di nou yon bagay. Se sa k fè m pa ka tann pou m ta retounen avèk bakòp priyè. Nan videyo sa, kèlkeswa moun ki gen chans tonbe sou li, si n vle m tounen avèk bakòp priyè, bakòp priyè, priyè delivrans lan, wi. Depi n vle m vini avè l, mwen m di sa, platfòm bakòp priyè sa, se yon platfòm ki la pou kapab, ann di, fòme moun yo avèk anpil pawòl biblik, ede moun yo konprann kèk reyalite. Ede moun yo konprann kèk reyalite. Ede moun yo priye. Paske gen de moun ki pa gen, ki pa, m pap di ki pa konn priye non, men ki de moun ki pa gen tan pou priye. Eskize. M di nou sa sante a pa fin tèlman anfòm. M swete ke nou konprann mwen. Wi, si nou vle m tounen avèk emisyon Bakòp Priyè la. Fè m konn sa nan kòmantè la. Kèlkeswa fason an m ap retounen avèk li. Kòm m pa gen studio, m ta pito fè l an odyo. Si m pa ka fè l an odyo, pa gen pwoblèm, chak jou m vin nan machin nan, chak jou, m prefere fè l nan machin nan chak jou. M panse n ap konprann sa. Paske lesansyèl, Se pa sa n ap gade nan espas la ki enpòtan non, men se sa ke w pral ofri bay Bondye a. Se mirak ke sa w ap di a ka fè. Paske gen de bagay ke w fè zanmi m, gen de bagay ke w fè, gen de pwofesi ke ou bay. Ebyen gen de moun ki epanye de ansanm de bagay. Èske w konnen gen de moun ki te Etazini, m raple m sa, lon pwojè m te fè ki te fas a lamò, ki te pwoblèm kat travay. Moun sa m raple m li te ede m avèk 5 dola sèlman. Li di m, sèvitè, m ta renmen w ede w ak plis wi, men m pa genyen. Se 5 dola m genyen, èske sa p ap deranje w? M di voye l. Li di pwoblèm pa l, se paske l pa gen kat travay, li pa ka travay ki fè. M di gade, semèn nan p ap pase pou w pa jwenn kat travay ou a. Li voye 5 dola nan madi, jedi maten. Pandan ke m prale nan tounaj, li di m, sèvitè, m soti deyò a m jwenn kat travay la. E m pa ba w manti, m di waw! Wè Bondye anlè a, li gran tande zanmi. Bondye anlè a gran, li konn fè mirak. Tou senpleman l mande pou gen lafwa, kwayans nan li. M ap kanpe videyo a la. M vle fè n konprann pa janm sispann pataje. Men mete konfyans nan Bondye. Se sèl li menm nan moman difisil yo ki ka epanye w de danje. Zanmi m yo m ale. N ap kwaze nan lòt videyo. M swete ke videyo sa a ou kite yon grenn kòmantè ladan l. M swete videyo sa a ou pataje l ba yon grenn zanmi pou fè m konnen èske m dwe vini avèk bakòp priyè oubyen bay vag nèt. Paske bakòp priyè m fè l se pou zanmi yo ki gen pwoblèm, se pou zanmi yo ki nan konba espirityèl. Donk, nou akonpanye yo ladan l. E m ba n garanti nan jou k ap vini yo, bakòp priyè si l retounen, l ap pi danble. P ap gen jwèt ankò zanmi m yo. Ok.